Byenvini sou chanèl Viktwa nan Jezi zanmim wou menm kap gaspiye tanw kay djab ki panse wap fè yon bagay serye pran tanw pran sanw pou tande kisa Bondye ka fè. Alelouya glwa. Kriye se gras a ou Seyè. Kriye se gras a ou Seyè. Nou remèsye le Seyè ankò aswè a pou gras li. Pou favè li ki akonpaye nou jiska prezan nou kap kriye Ebenezè. Témoignage vivante des frères et sœurs par la victoire de Jésus. E pou tout ami des ondes, e nou di w kenbe fèm e tande avèk anpil enterè epi pou defann la koz de Dye. Menm jan lontan nou te konn ap defann dyab nan vodou, bèf, kabrit, anpil kòb, e pat gon garanti serye vrèman. Men kounye a m ta swete pou nou defann la koz de Dye. E pi gwo pwoblèm ki genyen jodi a, e ki son ipokrizi tou, e n ap di sa avè ni legliz la avèk tout zanmi entènot nou yo k ap tande nou tout oditwa w la, e n ap fè yo konnen gen moun ki toujou vle delivre. Yo vle delivre. Men te m di w byen, Dye klè ak tout moun. Li di lè w bezwen mèvèy mwen eklate nan lavi w. Daprè Malachi 3 vèsè 10. Li di mete m aleprèv. Ou konn sa sa vle di mete m aleprèv? Sa vle di ban m yon aksyon de gras de valè. Mete m aleprèv. Men gen anpil moun k ap bay tèt yo manti. Yo bezwen delivre, men yo pa janm vle fè yon aksyon de gras. Depi yo tande aksyon de gras, yo santi yo blese. E pandansetan, yo pa vle fè aksyon de gras la avè yon ti monnen. Epi y ap fè tout vi yo, yo pa janm anyen. Tout sa yo fè ap gaspiye. Paske alyans ke paran w te fè sou non w lan, sa avè yon dyab li te fè li pa t konnen. Dyab sa p ap ba w chans pou anyen, paske li deja pa anyen, se fatra l ye, l ap fè w tounen fatra. E anpil moun ap jwe avèk sa. E gen anpil moun ki fè erè sa, depi yo tande aksyon de gras devan Letènèl, pou lesyèl fè yo gras, yo retire kò yo. Pandansetan, Bondye di. Nou frape tout sòt de malediksyon paske nou twonpe nan dim ak lèzofrann. Pitit nou yo mouri an kantite, nou mouri jèn fi, jèn gason, paske nou pa peye dim ak ofrann nou. E di tout sòt de madichon anvayi nou, paske nou twonpe m twòp. Li di, si nou vle wè sa m ka fè, si nou vle wè kote syèl la ap ouvè pou m ap lage medikaman, nan maladi doktè pa ka fè anyen an, si nou vle wè kote m ap lage gras sou dyab k ap kouche avè w leswa, sou dyab k ap peze kou w, ban m aksyon de gras, anpi n ap wè kote m konn fè mèvèy. Lapè Bondye avè w. Epi li di, di Letènèl dèzame. Alò, legliz la, ami dèzond e oditwa la, se yon pi gwo erè w fè. Lè w tande aksyon de gras ou ale kò w, maladi sa pral touye w. Doktè pap ka fè anyen pou ou. Ou mèt te bwè grenmezi w kapab. Rezilta w la e pa gen pwoblèm doktè. Se Bondye pou mete ale aleprèv. Lapè Bondye avè w. Si medikaman te ka bay rezilta, ou t ap gen sante pase tout moun. Paske chak jou ou kay doktè, w ap pran gwo piki, w ap pran gwo gren, bagay la toujou ap manje w. E gon bagay ke m vle legliz la konprann, lè w gen fyèv, doktè ka fè yon bagay pou ou. Lè w gon doulè, doktè ka fè yon bagay pou ou. Men lè w gon zonbi k ap bat anndan trip ou, doktè pa ka fè anyen nan sa. Ban m yon amèn silvouplè. Ban m yon amèn ankò. Gen bagay k ap danse anndan w. Gen krab k ap kouri anndan vant ou, gon batri ou te pran, ou gon bagay ki soti nan vant ou tankou se yon pitit. Sa, doktè pa ka fè anyen nan sa. Sa, se Letènèl pou mete aleprèv, epi pou li mete w an dife, pou krab la glise desann. Lapè Bondye avè w. Pou fyèl nonm nan pete, pou lesyèl fè w pipi l, pou lesyèl fè w twalèt li, pou lesyèl koupe l moso pa moso. Gen bagay pèp la manke konprann. M ri, ou konn pouki m ri? Gen kèlke moun ki a la rechèch don delivrans. Lè ou rale fòmil Bib la, Sa Bib la di mete devan l. Li rale kò l tankou s on kribich. Epi m ri. Paske tande byen, ami entènot, ami des ondes. La parole de Dieu pa gen manti ladan l. Menm lè m te nan dyab, gen de kantite lajan moun nan bezwen. Si moun nan bezwen gran nèg nan yon mwa, rapidman gon sakrifis ki egzije. Ou konn ki sakrifis li ye? Manman w oswa tèt ou oswa premye pitit ou. Nan yon mwa ou gentan fin gran nèg, bèl machin ou, ou konprann? Tout moun ki kòmanse rele w tonton, menm si cheve yo te blanch, yo ka grann ou, yo rele w tonton, tout bagay. Ou konprann? Yo rele w patwon, yo rele w bòs. Nan yon mwa sèlman. Men, manman w ap bay, oswa w bay tèt ou, oswa w bay premye pitit ou. Sa vle di, yo, nan dyab yo di sakrifis. Men pa bliye, lè avan Bondye te beni Abraram, sa l te di l? Ou pa konn paj istwa sa? Men li mete, Bondye mete Abraram ale, li di, ay sakrifye Iza an ofrann. Ay ban m ni kòm ofrann. Abraram te dakò kondisyon an. Se Bondye k mande pou l al koupe pou Izarak. Epi rapidman, li pa refize sèl pitit gason l lan. Lesyèl di, m pral beni w tankou se sab bò lanmè e tankou zetwal nan syèl la. Sa vle di san aksyon de gras ou, san ou pa envesti kouraj ou nan Bondye, li posib pou dyab gaspiye kouraj ou. W ap travay 20 an, 30 an, ou pa janm gen yon chanm kay pou dòmi. Paske ou pa plante kouraj ou nan Bondye. Paske l di mete m aleprèv. Sa fè aswè a m fè ti rale sa pou ou. Pa kite yo fòse w pou bagay Bondye. Ou pa di amèn, ou pa dakò. Menm si w pa gen kòb lakay ou, ou te dwe reponn pa lafwa, anpi ke syèl la degaje l. Lè Abraram ta pral touye Izarak la, lè l kanpe, li di mesye yo, sèvitè Abraram yo, li di, nou menm mesye rete la avèk bourik la. Mwen menm avèk jennonm sa a, nous irons jusque-là pour l'adorer. Et nous reviendrons auprès de vous. Abraram konnen se touye li pral touye Izarak. Li di, sèvitè yo reste là avec l'âne. Se konsa m wè fransè a di. Restez là avec l'âne. Moi et le jeune homme, nous irons jusque là pour l'adorer et nous reviendrons auprès de vous. Men frè e sè, tande byen, fransè a klè. Li pi eksplisit ke kreyòl la. Rete la, mwen menm avèk ti gason an nou pral adore e nou ap retou. Ah, se touye li pral touye Izarak. Li pa t dwe mete retounen o pliryèl, li pa t dwe mete, li pa t dwe di nous reviendrons. La, Abraram mete lafwa an egzekisyon. Abraram konnen li pral touye Izarak, men li konnen Bondye gen pouvwa pou resisite l ba li ankò. Lapè Bondye avè w. Menm si l tounen lafimen, menm si l tounen farin, menm si l tounen poud, men Abraram konnen Bondye kreye syèl la ak tè a, li ka fè tout bagay. Et c'est la raison pour laquelle legliz la dwe egzèse lafwa, menm si m pran pa lafwa, m angaje m avèk Letènèl. Dayè yo mande m pou m bay e m pa t genyen, m pran l o non de Letè, o non de Letènèl. David di m pral touye Golyat o non. Kote legliz la aswè a, hein? M pral touye Golyat o non de Letènèl. Legliz tande byen, Labib di konsa, lafwa s on fèm. E li fè bagay ke ou pa t imajine. Pandan m dakò m angaje m pou Leseyè. Dayè, e pa chandèl m pral limen, se pa ekspedisyon m al fè, e pa moun m pral touye. Se Bondye, travay Bondye m ap sipòte. Enben, m angaje m pa lafwa. Ou pa di amèn, ou pa dakò. Nan kout angajman sa a, ou ka resevwa yon transfè, ou pa menm konn ki moun ki voye l. Genlè ou pa di amèn, ou pa vle sa. Lesyèl ka pran moun ki pi chich, ki pi di a, li fè l pase ou anpi la gon ti bagay. Ou genlè legliz la pa menm dakò avè m menm. Lesyèl ka fè w leve lakay ou, leve nap la sèlman ou jwenn kòb. Lè Bondye vle fè mèvèy, pa gen anyen li pa fè. Genlè ou pa di amèn, ou pa dakò, en. Bon, li di w mete m aleprèv, anpi m ap fè w wè longè m ye. Nan Malachi 3 vèsè 10. Aksyon de gras ou enpòtan anpil. E m ap di ami dèzond yo sa, tanpri silvouplè, m konnen w gen anpil pwoblèm, men aksyon de gras ou li konte. Pa di, a, m wè m ap pase mizè, m ap redi, m wè m ap fòse m fè yon ti kòb. Non! Pa gade bagay konsa. Se Bondye ki di mete m aleprèv. Malachi 3 vèsè 10, li di m ap pete pòt syèl la. E pou m vide an abondans benediksyon m lakay ou. Tout sòt, li di tout sòt. Lè m wè tout sòt, m wè kay, m wè machin, m wè viza, m wè pitit, m wè gerizon, m wè sezisman pou baka. Lapè Bondye avè w. Paske li di tout sòt. Lesyèl menm, li ankouraje pèp la. Li di w gade, ou mèt envesti kouraj ou nan mwen, ou mèt plante kouraj ou nan travay mwen, epi mwen menm m ap leve w an dinite. Legliz, tande byen. M raple m dyab la te montre m kòman. Lè m bezwen touye moun avèk gwo maladi, gwo doulè, pou m kapab pouri po moun nan, po, fè po a pouri, rive jis nan dènye degre, li ka menm arive atake zo a. M pral esplike w sistèm nan. M raple m te gon gran prensip yo te k rele Ogou Feray. E Ogou Feray, se li menm ki espesyalize l nan sa k rele ilsè po. Sa fè m tande anpil nèg k ap temwaye, di yo te gwo dyab, menm pase Lisifè. Men m pa tande yo esplike anyen k serye. Yo tèlman di yo dyab, yo dyab menm Lisifè pa konn anyen devan yo. Epi lè yo tonbe pale, m wè se tenten y ap pouse. Paske yo pa janm esplike lasòsèlri vre. Pafwa moun nan di w li te dyab, lè l ap pale, li pa t menm fè premye degre maji nwa. Paske pandansetan, gen 317 fason anndan pwogramasyon pa m nan. Lè m te fè lè m t ap fè jeni an sòsèlri, m te metrize 317 fason pou touye yon moun. E se sa k fè, lè m ap tande yon nèg ki di mi te gwo dyab, i dyab, i dyab, i dyab, i dyab, i dyab, li pa konn ankò. Lè m ap tande, m ap peze balans nèg la, li pa menm fè preskolè nan sistèm nan. Emmanuel Etienne se yonn nan moun k ap temwaye depi 17 an, men pandan tout sè 17 ane, gen anpil nèg ki tande m ki se venerab lòj, gen anpil nèg ki tande m tou ki se nèg tou k travay nan lamaji, nèg yo gon sèl bagay yo toujou di, misye te dyab tèlman ou kwè misye ka sove, paske ou gon dout. A vle di, on nèg ki fè jeni an sòsèlri, ki metrize on sistèm konplè, li pa ta dwe sove. Li ta dwe pèdi, li ta dwe elimine, paske lè w fè, lè w fin fè jeni an sòsèlri, ou vin prèske on demon, kè w vin tèlman di, ou vin kriminèl o sipèlatif, a vle di kè w pa ta dwe chanje. Mete m di w byen, Jezi ka fè wòch tounen vyann. Ou pa di amèn, ou pa dakò sa, en? Li ka fè asye tounen eponj. E sa k fè, se Bondye ki te fè lòm. Dyab ki fè kè a di a, e pa li ki te kreye l. Bondye ka chanje kè a. Bondye ka repare kè a. Bondye ka fè yon lòt bagay. E m pral di w byen. Yo te montre m kòman pou nou itilize foto moun nan. Foto a, nou pa bezwen al lakay ou pou n al pran l non. Depi yo vin fè yon degre lakay mwen la, yo di m ke se yon ilsè y pral ba moun nan nan po, jiskaske li mouri avèk doulè sa a. Nou pa bezwen ale lakay ou. N ap voye dyab pran l. N ap voye dyab pran l trè fasil. Kòman n ap voye dyab pran l? N ap sèlman itilize yon laye. Epi nou fin itilize laye a, n ap mete yon papye ki rele papye tenbre nan mitan laye a. N ap make nimewo kay la. N ap make non mèt kay la. Epi rapidman, n ap make foto. Lè n fin make foto, epi rapidman nou gen yon espri de lè nou asosye avè l ki rele la rèn dè syè, Zili Frize. Sa li menm li travay byen, li mache an van. Li asosye avè yon dyab ki rele Olowoum, Ogou Tonè. Epi rapidman n ap entèpele desann nan laye a. Epi rapidman laye a n ap fè yon toubiyon avè l. Pandan n fè toubiyon an, n ap voye l dwat sou direksyon kay ou. Lè l rive sou direksyon kay la, l ap kanpe a distans. L ap vire sou do kay la. Toutan l ap vire, espri a ap gentan glise desann anndan kay la. Kote albòm nan ye a, e pa li ladan dwat. L ap pran yon foto. Pafwa, sa m ap di w la, ou ka pa prete atansyon avè l. Si w al byen chache nan albòm ou an, gen plizyè grenn foto k pa la. Ou pa konn sa e favè yo, men ou toujou la. Men lesyèl mete w deyò. Ou pa di amèn, ou pa dakò. Lesyèl defann ou, genlè w pa dakò avè pastè a non. Gen bagay w ap chèche ou pa wè, se pa yon blag non li ye. Se pa yon fab non li ye. Se pa yon istwa non, se pa yon je non. Se yon bagay serye k ap regle a. Men erezman, ou an bon pwogramasyon ki di yon grenn cheve w pa ka deplase san lesyèl pa da. Anpi lesyèl fè w gras. Lè l fin pran foto sa a, n ap pral kenbe yon koulèv nan dòmi. Lè l fin kenbe koulèv nan dòmi sa a, depi se degre k ap fèt avèk koulèv, li pa gen lòt dyab ki akonpaye l. Ogou feray, Danbala. Se de dyab sa. Depi gen aspè koulèv nan bagay la, se ogou feray, Danbala. Rapidman, m gon orezon Danbala, m gon orezon ogou feray. La m nan twazyèm dimansyon avè w la. M pa nan katriyèm dimansyon, m nan mwatye maji a, m nan twazyèm dimansyon. M ap pwale avèk foto sa, n ap fè yon sèkèy Avèk kè sa a, longè koulèv la. N ap mezire koulèv la, nou fè yon sèkèy longè koulèv la. N ap itilize fil aligati. Fil yo konn wè yo konn ap mare nan poto fè yo pou fè fè a djanm, pou mare yo, fil aligati, n ap itilize fil sa a. N ap rantre l konsa nan sèkèy la, sou koulèv la. Epi de pwent yo ap pase pa anba. N ap fè de ti twou anba nan bwa sèkèy la. N ap pase pa anba, epi n ap jouke l pa anba, epi nou mare koulèv la dwat. Ou konprann sa m di w la wi? N ap foure fè yo konsa, sot depi nan ke rive nan tèt koulèv la, nèt. Nou byen sere li anndan. Sèkèy la pi pa plwaye anndan l pou li rete tou long pase nou minote l. Nou bay plizyè priz. Lè nou fin bay priz sa yo, n ap brile orezon Danmbala, ki se yon orezon koulèv. N ap bat li nan lwil dou, n ap pran yon penso, n ap pentire kò koulèv la avèk li. Lè n fin pentire kò koulèv la avèk li, n ap pran orezon ki rele ogou feray la, epi n ap bat li nan lwil avèk yon bagay ki rele siman yo konn koule, yo konn kole soulye lontan. Nou bat li, epi n ap pentire tout kò koulèv la nèt sot depi nan tèt rive nan ke. Epi lè n fin fè l konsa, epi rapidman n ap pran foto sa. N ap separe l pa moso. M ap retire pati tèt moun nan. M ap pral sou tèt koulèv la kote l kouche sou vant lan. M ap pral nan plak zo plat la nan zo tèt la. M ap pran pati tèt moun nan, m ap koupe avèk yon sizo. Epi kòm ou konnen m pase siman sou li, m ap parèt, m ap plake tèt la. Krap! M ap kole tèt la sou tèt moun nan, sou tèt koulèv la. Foto tèt moun nan sou tèt koulèv la. M ap koupe pati vant lan. M ap fè pati vant lan paske ou konnen se yon moun avèk tout pati pye a. M ap koupe l tranch pa tranch. Tranch pa tranch, tranch pa tranch pou ban m longè koulèv la. Kounye a rapidman m ap kòmanse plake. Plak foto longè sa, bout yo longè sa, bout yo longè sa, bout yo longè sa, jiskaske m fè foto a fè egzakteman longè koulèv la. Lè m fin fè l fè longè koulèv la, m pral itilize yon jilèt 9 pou chak lèt non moun nan pote. Yon jilèt 9. M ap neke parèt nan kò koulèv la avèk chak jilèt la, vle di lè m di yon jilèt 9 pou chak lèt, sa vle di mezi lèt ki ka konpoze non moun nan, m ap achte yon jilèt pou chak lèt yo. Si se 23, 25, 30, m ap achte 30 jilèt. M ap prale sou koulèv la. M ap kòmanse nan premye lèt la. Epi m ap chire kò koulèv la. M tou lage nan ti sèkèy la. M pran dezyèm jilèt 9 la, m te kachte l. M repete dezyèm lèt la, m parèt nan lòt bò a. A vle di chak kout jilèt m ba koulèv la, m tou lage jilèt la la. Koulèv la ap rele tchwi, tchwi, kote li a m okipe m debare konsa. Ou mèt rele men si w kapab m ap travay. Chak jilèt m dekale m nèt. Jiskaske m fè mezi lèt ki fè non moun nan fin koupe tout kò koulèv la nèt. M pa kapab. Epi pastè a gade misye, li di, sonje m te di w pitit gason m, lè m t ap fè konstriksyon tanp lan, mwen te di w konsa, Jezi renmen w, li gon pwojè pou ou. Ou te di m konsa, menm si m wè w ap fimen, w ap bwè, kè w se pou Bondye, w ap vini kanmenm. Li di nan faz ke w ye la, Bondye ka sove w wi, men fò w aksepte remèt li lavi w. Lapè Bondye avè w. Misye malgre l te rive nan faz pou l mouri l anfle, li t aksepte pou l konvèti. Pastè a priye a misye, epi l di misye ke Bondye ki gen konpasyon an fè w gras nan lè sa. M pa konn ki moun k ap touye w, m pa konn ki dyab ki lage dèyè w, men m santi m gen nan lespri m pou m kominike lavi nan ou menm. Epi pastè a soufle sou misye. Li di m ba w lavi nan Jezikri. Mwen resisite w atravè Jezi. Li di menm si w te mouri, menm si lespri w pa t sou ou, ke le sang de Jésus al chache lespri w mete sou ou ankò. Lapè Bondye avè w. Legliz, tande byen. Pastè a ap fè priyè, m pa t konnen. M te deyò. Lè m retounen lakay mwen, lè m parèt m wè yon lafimen ap moute anba pye mango yo. Lè m file antre anba pye mango yo, m al gade, m wè sèkèy avèk koulèv la konsime nèt. Se sann nan m wè nan tou a. Lapè Bondye a legliz la. M pa t ka konprann fenomèn sa a. Apèn m ap reflechi, m te gen yon ti gwòg, m ap bwè ti gwòg la nan Mongali m te genyen. Epi m gade m wè sè ap kouri, sè ap vini. Mesye ap kouri, ap vini, m di, Senyè, sa k pase? Li di, o, li di, talè a la, pa gon vye pastè k ret anfas lakay la la. Yon vye pastè tèt cho. M wè li parèt la, e o, li mande pou entèl, m di entèl malad. M wè li rantre andan lakay la, o, li vin priye, m tande li fè ti nèg la aksepte Kris. Anpi o, li kominike lavi ladan l. Anpi li di Manno, misye te anlè anlè, souf li te prèske koupe. Li di mwen se konte m t ap kontwole lè pou misye mouri pou m rele yon mòg vin pran misye. Li di depi lè pastè a fin priye a misye a, opresyon an kanpe, misye respire byen. Wi, lapè Bondye avè w. Opresyon an kanpe. Li di pandan m ap pale avè w la, misye sot mande m manje, se yon soup pen m sot fè pou li, yon gwo bòl. E li di m li ta manje toujou. E depi lè li malad la, li gen prè de 12 jou, li pa janm manje. Se aprè priyè a li kòmanse mande soup pen. Li di piga m pèdi batay la non. M di mwen m pa konnen. M di mwen m pa konnen. Paske menm sot wè yon lafimen anba pye mango yo la. Lè m parèt, m wè sèkèy la boule, ra pye tè a tout koulèv la, ann al gade pou wè. Lè manzè rive, manzè wè se losann nan k nan tou a. Li di, sa k pase la? M di, mwen m pa konnen. M di, a kilè pastè a t ap priye a? Li di, sa ka gen 30 minit. E vrèman, lafimen an te kòmanse moute anba pye mango a depi 30 minit. Lapè Bondye avè w. Sa vle di menm kote priyè a kòmanse fèt, pandan Lesyèl ap libere nonm sa, l ap libere kò sa, l al fè dega nan lye espedisyon an tou. Lapè Bondye avè w. L al fè dega nan lye esansyèl la. Se sa k fè gen moun la k ap tande m, e m ta renmen pou di Lesyèl, Ay fè dega nan lye esansyèl k ap fè m soufri a, mete m deyò. Gade di sa non, di Lesyèl ay fè dega nan lye esansyèl k ap fè m soufri a, mete m deyò. Di Lesyèl al fè dega nan lye esansyèl k ap fè m soufri a, mete m deyò. Kriye Satan ou pèdi batay la. Kriye lamaji ou pèdi batay la. Kriye espedisyon ou pèdi batay la. Kriye baka ou pèdi batay la. Kriye viv le sang de Jésus. Kriye viv le sang de Jésus. Lesyèl tande byen. M di manzè mwen m pa konnen. Sèlman m wè lafimen, li boule epi dja, mwen m te travay. M di manzè l ale a swiv. Manzè ale. Lè manzè ale, nan demen maten manzè tounen kote m li di misye te anfle. Lè m leve maten an, kò misye vin nan nòmal li. Sèlman, ou konnen tout kò a blese, kò a poko geri. Men kò misye vin nan nòmal li, li t ap kriye avèk doulè a. Kounye a doulè a dispa. Kote moun k ap tande m la, kriye viv le sang de Jésus, hein. Tande byen, ogou feray konn travay vre, Dambala konn travay vre, men Bondye pi konn travay pase yo. Gade, leve men w anlè, di Seyè, pouvwa w pi fò pase dyab. Di nan ka sa a, mete m deyò mwen menm. Di nan ka sa a, mete m deyò mwen menm. Di mete m deyò. Di paske pouvwa w pi fò pase dyab, mete m deyò. Di pouvwa w pi fò pase baka, mete m deyò. Pouvwa w pi fò pase dyab rasyal, mete m deyò. Alelouya. Ogou feray pèdi batay la, Dambala pèdi batay la. Jouk ba misye 8 jou, misye geri. Ilsè yo geri. Po a kòmanse fèmen nòmalman. Po kòmanse, kò misye kòmanse pran koulè. Kounye a misye dòmi. Li fè yon revelasyon, se sè a k ap esplike m sa. Li wè gon granmoun ki vini. Li di w mèt retounen lopital la ankò. Al pran medikaman pou w kapab fè rès gerizon an. Paske tout sa k te pi fò yo, m fè l deja. Lapè Bondye avè w. Menm kote misye leve nan maten, lè nan lopital la, doktè bay piki, yo bay krèm pou l pase, jouk ba misye 22 jou a, jan w wè po m ye la. Po misye konsa tou. Lapè Bondye avè w. Sa k pi rèd la, m panse misye t ap gen sikatris nan kò l. Misye pa gen okenn sikatris ki rete. Jan misye te ye a, koulè misye vin menm jan. Legliz, m ap di w yon bagay. M konnen gen moun ki pè dyab. M konnen gen moun ki respekte baka, men ki pa pè Bondye. Te m di w yon bagay, pito w pa respekte okenn malfektè, okenn baka, a pou w respekte la puissance du Tout-Puissant. Paske Dye se pwisans li ye, mes frères et sœurs. Dye pa gen anyen ki twòp pou li. Vivante des frères et sœurs par la victoire de Jésus. Lè l fin aksepte Kris kòm Sovè e Seyè, li fin delivre, epi sè a vin kote m. Sè a di, bon, men jou ap mache sou mwen la wi. Lè a pral rive pou m al fè separasyon yo. Ou pa ka fè yon dènye kout gidon pou mwen? M ap pral fè yon dènye kout gidon. Paske dènye kout gidon yo, yo la. N ap fè yo. M di manzè sa w vle fè? Li di, machè, li di, monchè, mwen nou bezwen fè. Li di, ou, èske ou ka ba nou son mò sibit mwen? Konprann, sa vle di ou ka pike l pou mwen nan glas, pou san pete sou li pou l mouri. M di, alèz. M di, men sa w ap fè, m ta achte yon ponpe. M voye manzè achte yon gwo ponpe. Lè l fin achte gwo ponpe a, epi rapidman m fè manzè ale nan labatwa, l achte yon gwo boutèy san bèf, lè yo pike bèf la de tèt, san k sot nan venn nan. Yon san vif ki dlo. L achte boutèy san, epi rapidman li vini, m fè yon tou nan mitan tèt pope a, epi m make non frè l la nan papye, m lage l anndan pope a, epi m vide boutèy san, m plen pope a san, epi rapidman m achte yon, fè l achte yon miwa tou nèf, epi nou mete yon plak nwa dèyè l avèk tep nwa, nou tepe glas la pa dèyè, epi nou tepe l pa devan, epi nou tepe pope a nan glas la. Nan do epi fas devan, epi m fè l achte yon kouto tou nèf manch bwa yo. Epi rapidman m fè l achte yon orezon dyab ki rele Èzili sèt kout kouto. Nou pral ba misye sèt kout kouto a minwi. Epi rapidman pou misye jigote sou kabann nan, pou li bay san nan nen nan zòrèy. Epi lè anvan jou pou fyèl li pete. Nou fè tout aranjman nou depi nan lajounen. Epi manzè ale. Mwen menm, li ret lakay li, mwen menm nan degre pa m. Lè l fè egzakteman minwi. Epi m antre nan chanm ogatwa la. M rale yon kouto manch bwa a, epi rapidman m ale sou plak glas la avèk pope a, ki tepe a. Epi rapidman m ri. Epi m ri, m di, misye, m regrèt sa pou ou. Ou pa mouri pa lisè a, men w ap mouri pa sèt kout kouto. Paske Èzili sèt kout kouto pral anvayi w la. Epi rapidman m pran sèt chandèl nwa, m mare yo ansanm, epi m soti nan lakou a, epi m tire l sou direksyon kay kote misye abite a. Frap! Epi rapidman m wè gon zeklè sot nan syèl la epi file desann. Chou! Èzili sèt kout kouto file sou kay la. Pandan l file sou kay la, epi mwen m rantre paske m gentan fè espedisyon an, kounye a m pral fè egzekisyon an. Pandan m pral egzekite, m ba Pope yon premye kout kouto. Tchoup! Epi san fè, pip! San anvayi. M ba l yon dezyèm kout kouto, san fè. Lè m bay setyèm kout kouto a, m bay sèt kout kouto, lè m rive sou setyèm kout kouto a, epi kouto a plante nan glas la, epi l ap souke konsa. L ap souke, l ap fè dife, epi san ap ponpe sot nan glas la, tonbe atè, koule, pase ale. Paske san m mete a, se yon echantiyon li ye. Men, tout san moun nan dwe pase nan pope a. Epi san ap ponpe tankou se yon tiyo nan tout kò pope a, ap koule nan yon ti rezèvwa m gen, k al tonbe nan yon gran espas kote pou lengle sou bwè san. Epi san ap ponpe, m di m pran misye, m di m regrèt sa. Misye pa mouri nan lisè a, men li mouri pa kout kouto nou dage misye. Legliz, lè l fè egzakteman 2 zè di maten, rimè m tande moun ap pase devan lakay la, mezanmi kou sa rèd. Sa li di. Dam nan pa gen anyen. Bondye beni legliz la. Bondye beni legliz la. Renmen tout, pèdi tout. Lapè Bondye avèw. Renmen tout, pèdi tout. Gade m ta renmen moun k ap sèvi Bondye satisfè a sa Bondye mete nan pozisyon w. Satisfè a sa Bondye met nan men w. Satisfè avèk la gras de Dye. Pa janm vle pran tout pou ou, paske tout moun dwe viv. Tande lapè Bondye avèw. Malgre se non frè a k nan papye a. Enben, lè m pike, Èzili sèt kout kouto antre andedan an, li anvayi sè a ak kout kouto. Lè dyab la retounen, rimè ap kouri, lè m ale vre m al gade, m wè se dam nan k mouri anfle, vant li pèse. Yo wè gon bann mak nwa nan vant li. Yo pa wè fè tou non men yo wè yon bann mak nwa. Mak nwa yo epi san sot nan nen nan bouch, epi l ap bay san nan devan, epi rigòl san sot depi devan kabann nan pran tout deyò lari a. Epi m kouri retounen lakay mwen. M nève. E pa kondisyon l ap te gen. M al entèpele dyab la. Èzili sèt kout kouto. M di sa k pase? M di m voye w nan kay, m make non moun nan sakrifis la, nan espedisyon an. M te voye w tout, m te voye w touye yon maskilen. Se pa yon feminen. Èske w ap tande sa m ap di w la? Espri a di m konsa, sa w te voye m fè a, se li m fè. Ou voye m tounen, ou voye m touye yon jèn gason gran wotè, nwa cheve siwo. E lè m, li di se nan chanm li m rantre, Li di mwen m touye yon jèn gason nwa, gran wotè, cheve siwo, se sa w te voye m fè a, se li m fè. M di non, se dam nan k mouri. Li di non, mwen menm m pike yon jèn gason nwa, gran wotè. Ou pa konn sa k pase la. Lesyèl devye bagay la. Lapè Bondye avè w. Lesyèl fè misye tounen sè a, e l fè sè a tounen misye. Dyab la anvayi misye ak kout kouto, dam nan ak kout kouto, pou li menm se misye l ap touye. Paske si gen majisyen pou majisyen, se Letènèl, le magicien des magiciens. E sa fè l te deklare, di, Je suis Alpha et l'Oméga, le commencement. Il dit, voici, j'étais mort, et maintenant je suis vivant au siècle des siècles. E se sèl Jezi ki konjige vèb mouri o pase. J'étais mort, et maintenant je suis vivant au siècle. Pa gon wa k konjige l, pa gen pyès lòt nèg ki konjige l, men le Tout Puissant konjige vèb mouri o pa. J'étais mort. Pwisans Bondye pa limite. Dam nan mouri. Men se lesyèl ki ranvèse sistèm nan. E m pa konn konbyen moun la dyab la pral fè yon plan sou lavi w, lavi fanmi w. Leve men w anlè, di lesyèl ranvèse tout sa yo fè. Di lesyèl ranvèse tout sa yo fè, alelouya. Di ranvèse antèman, ranvèse ekspedisyon lanmò a, ranvèse ekspedisyon aksidan, ranvèse ekspedisyon pye kase a, ranvèse ekspedisyon senti kase a, ranvèse ekspedisyon je pete a, ranvèse tout sistèm malefik. Kriye viv le sang de Jésus. Kriye viv le sang de Jésus. Kriye Satan pèdi batay la. Kriye viv la puissance de Dieu. Sè a mouri. Tout bagay yo rete pou frè a. Lapè Bondye avè w. Tout bagay yo rete pou frè a. E m ta renmen legliz la konprann sa. Lè sè a mouri, li te kite plizyè timoun. Li te kite de timoun. Frè a separe sa k te rete yo, ren pou ren. Li bay timoun yo mwatye nan tout bagay. Li pa t pran anyen anplis. Yo pa t gen menm kè non, lapè Bondye avè w. Yo pa t gen menm kè. Sa m ap mande w gade, pafwa moun ki gen bon kè, se yo k soufri plis. Moun ki gen bon kè, se yo yo toujou pa konprann. Moun ki gen bon kè, se yo yo toujou meprize. Men pran kouraj, lè lòm pa ka konprann ou, lesyèl konprann ou e l ap ba w rekonpans. Ou pa bezwen pè, paske Bondye tande priyè w yo. Que le Seigneur vous bénisse. Yes. Ou panse fè mwen mal, mal la chanje an byen, se pou glwa Bondye manifeste. Yo panse, yo panse fè mwen mal, mal la chanje an byen, se pou glwa Bondye manifeste. Yo panse, yo panse fè mwen mal, mal la chanje an byen, se pou glwa Bondye manifeste. Yo panse, yo panse fè mwen mal, mal la chanje an byen, se pou glwa Bondye manifeste. Béni soit, béni soit l'Éternel, mon rocher, qui exerce, qui exerce mes mains au combat. Béni soit, béni soit l'Éternel, mon rocher, qui exerce, qui exerce mes mains au combat. Qui exerce, qui exerce mes mains au combat. Aide-moi à la bataille. Qui exerce mes mains au combat. Oh, aide-moi à la bataille. Béni soit, béni soit. Leve kòb nou anlè. Mon rocher. Oh, qui exerce mes mains au combat. Béni soit, béni soit l'Éternel, mon rocher. Qui exerce, qui exerce mes mains au combat. Qui exerce, qui exerce mes mains au combat. Amen. Aide-moi à la bataille. Qui exerce mes mains au combat. Se pou Seyè a vire bagay yo. Oh, yo panse, yo panse fè mwen mal. Mal la chanje an byen. Leve men w. Yo chante, yo panse fè. Béni soit, béni soit l'Éternel, mon rocher. Kite kò w. Qui exerce mes mains au combat. Kite kò w ouvè pou Mèt la. Béni soit l'Éternel, mon rocher. Fè plas pou Jezi rantre. Qui exerce mes mains au combat. Qui exerce mes mains au combat. Oh. Mes doigts à la bataille. Oh, qui exerce mes mains au combat. Kèlkeswa kote w ap tande, le men dwese w la ba Letènèl. Béni soit, béni soit l'Éternel. Ou menm ki te pèdi lafwa, fè lafwa. Béni soit. Béni soit l'Éternel, mon rocher. Qui exerce mes mains au combat. Qui exerce, qui exerce mes mains au combat. Ouvè de bra w ba li. Mes doigts à la bataille. Qui exerce mes mains au combat. Mes doigts à la bataille. Qui exerce. Qui exerce mes mains au combat. Èske gon moun ki te sò Jezi la? Nou envite w pase pa devan. Men pwotektè a vle pwoteje w. Oh, qui exerce. Deplase vin jwenn mwen. Ou menm ki san Jezi. Oh, qui exerce. Men pwotektè a vle ba w lavi. Men l ap rele w vin non. Oh, béni soit. Qui exerce. Béni soit, béni soit l'Éternel, mon rocher. Qui exerce. Pa sòti san Jezi. Qui exerce. Ou menm k ap tande m atravè lèzond. Qui exerce mes, li ta renmen men Jezi lavi. Mes doigts à la, béni soit. Fè apèl sa kounye a. Ekri, ekri sou paj radyo a. Ekri, ekri, ekri sou paj radyo. Voye yon mesaj, di w bezwen Jezi. Di m bezwen zanmi sa. Zanmi di dènye randevou sa. M bezwen l kounye a. Qui exerce. Oh. Qui exerce mes mains au combat. Mes doigts à la, oh, qui exerce. Oh. Bondye a. Se pou glwa Bondye manifeste. Yo panse. Mal la chanje an byen. Se pou glwa Bondye manifeste. Leve men w, leve men w pa lafwa. Depi se ranvwa yo fè dèyè w e kounye a vle w tounen l bak. Leve men w, leve men w, leve men w, leve men w. Leve men w, leve men w. Di Seyè Jezi. Leve men w, leve men w, leve men w, leve men w, leve men w. Di Seyè Jezi. Sè Juliane, leve men w kote w ap tande m nan. Seyè Jezi. Depi se ranvwa yo fè dèyè m pou mari m evade, pou fwaye m kraze, pou pitit mwen dejwe, pou lavi m gaspiye, kounye a menm, o non de Jezi, mwen tounen l bak! Mwen tounen l bak! Mwen tounen l bak! O non de Jezi! Kite m anlè, kite m anlè, kite m anlè. Gen moman m ap di w, ou pa ka rete kanpe imobil non. Gen moman, pandan w ap tounen l bak, ou dwe deplase wi. Ou pandan w ap ranvèse l, konnen w pral tounen l bak, ou pral mande l fè dega. Pandan ke w voye l, pa voye l senp, se pou l ale. Sa yo te vle li fè sou ou a, se pou l fè dega. Non, sa va toujou jwenn mèt li. Lè l tounen jwenn mèt li, se pou l fè dega. Konbyen moun dakò l fè dega laswè a? Se pa w k pral touye moun non. Se pa w k pral manje moun non. Piske yo te vle vin kraze fwaye w, se fwaye w k dwe kraze. Yo te vle vin touye w. Piske w tounen l bak, yo pa dwe egziste ankò. Amèn, amèn, amèn. Di kounye a menm. Kounye a menm. Depi se espedisyon yo te fè dèyè m pou touye m, nan non Jezi, mwen pase w lòd, tounen kote w soti a, fè dega, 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 lespri lanmò, lespri lanmò, ranmase makèt ou. Tounen kote w soti a. Frape mon di fè dega, fè dega, fè dega, fè dega. Lespri lanmò, fè dega, fè dega, fè dega. Lespri avadra, fè dega, fè dega. Ranmase makèt ou. Tounen kote w soti a. Tounen kote w soti a. Tounen, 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 tounen. Lespri pa janm anyen. Lespri pa ka travay. Pase w lòd, pase w lòd. Sè Liyàn Floristal, leve men w. Jwenn. Sezi devan sou, sezi, sezi, sezi l. Espri avadra, espri pa janm anyen, fwaye nan kote w ye a, leve men w, sè Emili, se pou doulè sa kouri, se pou sispann soufri, ayayayayay, mwen ranvèse w, mwen ranvèse w, ranvèse, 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 espri bouk mantal, espri kansè, espri kis, espri fribòm, espri pèt de san, pase w la kounye a, pase w la, sòti, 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 sòti. Sòti nan lavi m, sòti nan lavi m, sòti, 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 tounen kote w sòti a, tounen kote w sòti a, espri bloke kè, espri sik, espri sik, espri dyabèt, pase w lòd, nan non Jezi, sòti nan lavi m, sòti nan lavi m, sòti nan lavi m, espri mò, espri liten, espri foudraye, kounye a menm, ke nanm sè Lakwa rantre sè Lakwa, ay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 , kote nanm sè Lakwa te ye a, se pou nanm nan antre nan li kounye a, se pou nanm nan antre nan li kounye a, se pou dife pran anba tou sa, se pou dife pran nan sèkèy sa, ke nanm sè Lakwa rantre nan sè Lakwa, ke lespri l rantre nan li, ke bondaj li, ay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 , lavi, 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 rantre nan sè Lakwa, lavi, rantre nan premye Jozèf, lavi, lavi, rantre, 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 rele chè! Témoignage vivante des frères et sœurs par la victoire de Jésus. Mwen pase w lòd nan non Jezi. Tounen kote w soti a. Vire fas nou di, tounen kote w soti a. Apa w ap karese l, lè l antre se kraze l vin kraze, brize l vin brize wi. Se atriste l vin atriste wi. Apa w soti w ap vin di li kè sansib. M pral di w pandan w fè l tounen, li se manman w ki lage l deyò, se pou l tounen jwenn manman w kounye a. Woy woy, si son frè w ki lage se pou w jwenn frè w la kounye a. Ayayayay pafwa moun ou konn pi renmen an, moun w ap pi tolere a, moun w ap pi karese a, se li k pa vle wè lavi pou ou. Di nan non Jezi, espri avadra, mwen pase w lòd. Sa! Sa! Tounen kote w soti a! Di fè de ka, fè de ka, fè de ka, fè de ka. Frape moun dèyè l. Fè de ka, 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 fè de ka. Espri lanmò, espri pouriti, espri pa janm anyen, espri parazit, espri rasè. Nan non Jezi, pase lòd. Nan non Jezi, pase lòd. Tounen, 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 tounen. Espri sèkèy, espri leta, espri ayayayayayayay, espri kokobe, ayayayayay, mò prematire. Nan non Jezi, pase lòd. Tounen kote w soti a. Tounen fè dega, fè dega, fè dega. Fè dega, fè dega, fè dega, fè dega. Fè dega, fè dega, fè dega. Fè dega, fè dega. Rele chay! Leve men w. Leve men w, leve men w. Di Senyè Jezi, fè lè m kouche, m ap dòmi, fè l tounen yon boul dife. Lè m reveye, fè l tounen yon lafimen. Se pou yo pèdi kontwòl mwen. O non de Jezi. Senyè Jezi, disparèt mwen. Parèt nan plas mwen. Kèlkeswa kote yo rele m, parèt pou mwen. Fè dega! Konsantre w, konsantre w, fèmen je w, fèmen je w, fèmen je w. Santi gon moun ki libere la. Santi gon flèch ki re la, te ranvèse la. Gon flèch ki ranvèse, leve men w, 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 leve men w. An verite, kèlkeswa rèl ki pete, mare senti w. Bondye beni w wi. Mare senti w, mare senti w. Se pou mal la chanje an byen. Se pou mal la chanje an byen. Kriye flèch! Yes. Flèch! O non de Jezi! Waw, m santi gon moun la kè l twò nan men. Fèmen je w, fèmen je w. Di Seyè Jezi, fè lè m kouche, m ap dòmi, rann lespri mwen san pitye. Way, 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 way. M santi gon moun la ki santi li santi li pa ka fè sa. Se pa ou k pral fè l tande frè, se pa ou k pral fè l tande sè. Se sa ou te vle pou ou a, se li l pral rive. Piske mechan tann pèlen an, pèlen an pral ranvèse sou li kounye a. Di Seyè Jezi, yes, fè lè m kouche, m ap dòmi, rann lespri mwen san pitye, kèlkeswa fòm advèsè a pran pou l vin detwi m, nan non Jezi, m ap taye l pyès an pyès, m ap filange l pak an pak, o non de Jezi. Yes. Men sa w pral fè, ou pral vire kounye a. M santi kòm gen yon konba terib la. Se moun li pa t panse ki leve dèyè l. Tout moun leve kanpe, timoun kon granmoun, leve kanpe. Gen bagay ki pa pase. Gen bagay ou pa ka sipòte. E m ap di w gon pozisyon ke ènmi an pran dèyè w, e an verite, si w pa kanpe devan Letènèl, l ap gaspiye w. Di, Seyè, piske se nan mwen ou gen enterè w, ravaje ènmi an pou mwen. Yes, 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 yes. Si w se yon moun k ap envesti kay Bondye pou rann Bondye konstwi, ou se yon moun k ap pran lidè, w ap bay lidè manje, w ap bay lidè bwè, w ap lave rad lidè, w ap pase pou lidè, lavi w pa ka fini mal. Dye pa gen enterè nan advèsè a. Si w se yon moun k ap kontribye pou mete gaz nan dèlko pou moun tande levanjil, m deklare kèlkeswa ranvwa, kèlkeswa ekspedisyon, mwen tounen l bak, mwen tounen l bak, piske w te fè yon jès pou Letènèl, m deklare lavi w pa ka gaspiye, piske w dakò jwe mizik la, menm si w te fè yon erè, m deklare se pou komite syèl la kanpe pou ou, se pou l epanye w nan mitan danje a, pou met w nan mitan pyèj la, ayayayay, mwen ranvèse tout ranvwa, tout ekspedisyon kont advèsè a, se pou tonbe tout. Rele jè! Tande, ou pral deplase kounye a. Pèsòn p ap bay moun lamen. Santi Lespri Bondye di pèsòn pa bay pèsòn lamen. Gen kontra ou pral defye laswè a. Tout espri de reta k kanpe sou nou pa janm anyen. Ou pral ranvèse l o non de Jezi. Se pou yonn atake lòt. Wi, konbyen ki kwè sa la? Konbyen ki kwè sa la? Se pou yonn leve kont lòt. Bondye beni w wi. E gon jan ènmi an leve dèyè w, e si Letènèl pa mete yo dozado, li pa fè yonn kòmanse avili lòt, pou yonn kòmanse manje lòt, yonn kòmanse pran lòt, an verite lavi w ap gaspiye. Di. Seyè Jezi, fè ti dyab manje gwo dyab. Fè gwo dyab manje ti dyab. Témoignage vivant des frères et sœurs par la victoire de Jésus. Manje gwo mechan. Se pou gwo mechan manje ti mechan. Se pou dejwa, se pou ti dejwatè manje gwo dejwatè. O non de Jezi. Vire do nou, vire do nou, tout moun nèt, chache yon moun. Tout moun nèt, timoun kon granmoun, chak moun, ey, ey, leve, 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 leve. Ey, leve, leve. Tout moun nèt, timoun granmoun, chak moun chache yon moun, mete de zòt avè l. Chache yon moun, chache yon moun, chache yon moun. Chak moun chache yon moun. Yes. Chak moun chache yon moun. Tande yon lòt. Yes! Yahweh. Oh. Deplase kote w ye a, chache yon moun. Konbyen do dozado avèk li? Frè wi, leve kanpe sèvitè, chache yon moun. Pran pitit gason nan frè wi, malanbe avè l kounye a. Se pou tout dyab nan bitasyon k leve kont ou, se yo pou, se sou yo pou echèk tonbe. E lavi yo pou gaspiye, kèlkeswa moun k ap fè ranvwa, k ap fè ekspedisyon pou fwaye yo kraze, se fwaye pa yo k pou kraze, se pa pral kraze l, se sa yo te panse pou ou a, se li k pou rive yo. Deplase, timoun kon granmoun, chache yon moun mwen di wi. Chache yon moun, kole do avè l. Ou menm ki deyò ak nan lari a leve chache yon moun. Ou menm ki sou lakwa chache yon moun. Sè Julia leve non sè m, leve non, si w gen kò leve. Frè Jenny, frè Wandesny. Sè Jijit leve sè, bagay la pa ka kontinye konsa non. Ou pa ka fè vi w ap priye. Yes! Sè Terezias. Chache yon moun sèvant, chache yon moun. Kèlkeswa kote w ap tande m. Si w pa gen yon moun pou w pale avè l, leve kanpe, kole do dozado avèk mi an kounye a. Chache yon moun, kole do dozado avè l. Kòmanse fè priyè nan kè kounye a. Menm se sa ki pou gaspiye w, se pou yo dozado o non Jezi. Yes! Kole do, kole do, kole do, kole do. Yes! Bravo! Evanjelis wi Latortue, yes! Sèvitè de Letènèl. Piske Bondye di m pa t kanpe pou ki kanpe pou mwen. Lè l rele m ap reponn li. Frè Jean Jules Koto a leve kanpe sèvitè. Yes! Sè Désir a leve kanpe. Sè Sophie a leve kanpe. Frè Junior, Sè Vanessa. Frè Dalsa, kanpe non sèvitè, kanpe non, kanpe non, kanpe non. Sè Altagrace, pataje sa la plis, pataje nan ke l ye. Oh! Kèlkeswa moun dyab soti pou divize w, se pou echèk la tonbe sou ènmi an. Yes! Kèlkeswa ki kanpe ankò a, pou tèren sa pa achte. Se pou n achte l nan vizaj yo. Se pou n ta konstwi nan vizaj yo. Tout sa k kanpe ankò a pou pa avanse. Se y ap mande mete dozado kounye a. Divize yo, mete yo dozado. O non de Jezi. Yes! Yes! Sè Emile leve kanpe. Sè Emile pa konnen sou son non. Frè Makorèl. Ayayay sèvitè. Ou nan batay wi. Wi sa k kanpe devan w pou pa fè pwogrè. Pou zòn nan pa devlope. Kote pèp Davi a leve kanpe. Kote pèp Davi a leve kanpe. Yes! Frè Jean Marie leve, frè Dieudonné, frè Jackson Joseph, frè Brunel, frè Rochner.. Bondye, se pou yo tonbe, se pou yo dozado pa la pwisans di Sentespri. Sèvi lòt la, se pou Bondye ba w lapè. Pandan chanje pou li pa tande. Frè chanje pou tout pòt ki fèmen ouvè. Se pou Seyè a batay pou ou. Nan dòmi kon nan je klè. Viktwa m asire. Yes! Mèsi paske w te pran tan w pou te tande videyo sa. Si w renmen travay la, pa bliye abòne, like, kite yon kòmantè, envite yon zanmi, yon fanmiy ou pase sou chanèl.